Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pote yon lòt videyo pou nou la, m pap pèdi tan nan pou m antre nan sa, tou senpleman m ap mande w, si w poko abòne avèk chanèl la fè sa, si w poko gade yon videyo, w poko fè anyen ditou, tcheke chanèl la. E mèsi a tout moun ki abòne, yon moun ki vini yo, moun ki te la deja yo, mèsi anpil pou sipò nou. Gade, n ap kontinye fè sa n ap fè a e nou fè l diferan, li pa menm jan a tout moun, se sa m renmen. M renmen, m gade lòt chanèl lòt moun tou, depi l diferan, m renmen yon bagay ki diferan. So n ap fè yon bagay diferan, and run that thing up. Alright, so listen. Sa m pral pale de jodi a, m pral pale de Kadilak avèk Bedjine ki t ap jwe Giyàn. Moun sa yo t ap jwe la Giyàn. E ki kote, kòman kote sa rele ankò? Let me check it, let me check it. So, I know exactly what I'm about to say. Yon kote ki rele Saint Laurent, Guyane. Yo t ap jwe la, se pou la premye fwa yo t al jwe kote sa. E rezon k fè m pral fè videyo sa, se paske, tankou m di nou, se pou la premye fwa yo t al jwe kote sa. Men moun sa yo fè lòbèy. Kadilak avèk Bedjine, moun sa yo fè lòbèy. Anvan m jwe videyo a, ban m di yon bagay. Yo, fò nou respekte lè yon moun konn pèfòme. Kadilak konn pèfòme. Bedjine, m sonje lè Bedjine fèk sòti nou t ap kritike l. Kounya la, Bedjine se youn nan best moun k ap pèfòme. M renmen yon moun kòmsi yo kritike l, li pa ret menm jan, l chanje, li pote yon lòt vibe, li pote yon lòt anbyans, li pote yon lòt bagay, li bay gou. Bedjine avèk Kadilak, oh my, se pi best duo nou genyen nan HMI la. Se pi best, kòman yo di, duet? Se pi best duet nou genyen nan HMI la. M poko wè de moun ki ka kanpe anfas moun sa yo. Lontan, si m ta pral konpare yon moun, si yo te rete, m te ka fè ti konparezon sa, se te Toby avèk Vanessa. Men kounya la, m pa wè kiyès ki kapab kanpe anfas de moun sa yo. Tande, ban m pa gaspiye tan nou, ban m ba nou tande yon ti vibe nan sa ki te gen nan Saint Laurent, nan Guyane, kisa k t ap fèt, kisa Bedjine ak Kadilak te fè lòt bò sa. Ann gade l ansanm. Konpa, konpa! La Guyane chérie! My God! Woy! Woy! Patrick Femme chérie! Kounya, di m de moun sa yo p ap jwe byen. Di m èske Kadilak ak Bedjine p ap jwe byen tonnè? Let's go! Bèlè pou mwen! Kote bèlè? Wè jan djaz la sou stabilizè. Nou pral fè l konsa. Monte vwa m nan monitè zòrèy mwen an, silvouplè. Se Alo Lex se konplèks. Nou pral fè l konsa. Panse m t ap tonbe. Men gras Bondye. Bon, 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 m kanpe l la, m kanpe l la. Mezanmi, oh! Gad jan de moun jwe konpa mesye. Tande, e se sa m te pote nan videyo a, m pap pèdi tan, m pap di plis ke sa, nou fin tande konpa, m pa gen anyen m pral di ankò. Gade ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki poko fè anyen sou chanèl la. Let's do it, you know what I'm saying? Let's put some work, let's do it together. You know what I'm saying? Like, m vle chanèl la grandi. Pa bliye m te di nou m prèske rive 3000 moun nan, wi. 3000 moun, n ap kòmanse fè kado. Premye pri m ap bay sou chanèl la, m ap fè kado 40 dola avèk, m pral di prensip lan, wi. Remember, ap gen prensip. M ap fè kado 40 dola. Lè m, soon as m fè 30, I mean, pa 30. Nou gen pou n rive la, but soon as m fè 3000 moun nan, m ap chwazi yon moun nan chanèl la, m fè kado 40 dola. M ap chwazi yon moun nan chanèl la, m ap fè w kado 40 dola. E lè m chwazi w, se nan next video a w ap wè kiyès ki genyen, epi m ap di w kijan pou w fè pou w jwenn 40 dola sa. So, mèsi tout moun, n ap wè nan yon lòt video, m te la, m pa la ankò. Klik, pa.